Pèp ayisyen, pa bliye lè maryaj la t ap fèt la, se te kanpe dèyè barikad. Maryaj la te kòmanse apati de la. Sa te twò bèl, Madam Lalime te arive fòme gwoup G9 e li te menm al di nan l'ONU se te yon bon bagay. Li te apwouve l. Madam Lalime te apwouve l. Sa a pa t rete la, maryaj yo te twò bèl, yo te arive fòme G-Pèp. E aprè yo fin fòme G-Pèp, yo vin fè tout ti mesye Viv Ansanm yo, reyini yo, met tèt yo ansanm, yo rele yo Viv Ansanm. Nou konprann toujou. Maryaj la te toujou trè bèl. Maryaj la ap kontinye. Jounen jodi a, ki se 2 me 2025 lan, nou pa etone, nou pa sezi, kote ke nou wè peyi Etazini ankò mete yon nòt deyò, li deklare ke ti mesye sa yo, jounen jodi a se teworis. Sa vle di ke ou menm ki nan geto a, ki pa kab arive konprann ke se ou menm yo t ap itilize mete zam nan men w, fè w ap goumen kont moun ki t ap travay pou ou, fè w al rele aba moun ki te nan enterè w, ebyen jounen jodi a, e divòs la? Divòs la se trete nou tankou teworis. Divòs la se trete nou kòm dè vanipye. N ap di ke Pa bliye, jan m sot fèk di talè a, maryaj la te kòmanse konsa, se te kanpe dèyè barikad ou. Apre w fin kanpe dèyè barikad ou, yo fòme je pèp. Yo fòme je nèf avan. Apre w fin fòme je nèf, yo fòme je pèp. Yo voye bal ba nou. Yo voye minisyon ba nou. E yo voye lajan ba nou. E anbasadè a te menm konn di, anbasadè ameriken an di, li konn pale ak ti mesye yo. E se menm Tonton Sam sa a, jounen jodi 2 me a, ki pran rezolisyon ki trete nou kòm teworis. Pèp ayisyen, mwen menm Mario Joseph m ap di nou, tout sa yo se jwèt anba ti vant. Tout sa yo se jwèt mètdam Etazini t ap fè. Se jis nan lide, nan objektif, nan pèspektiv pou yo te kapab vini vòlè richès nou yo ki sou sousòl yo. Men fòk yo chache yon alibi, fòk yo chache yon pretèks. Aprè yo te fin ame ti mesye yo, aprè yo te fin dezòganize sosyete ayisyèn nan, pou yo te kapab voye pwòp sòlda pa yo, ebyen vin vòlè resous nou yo. Jwèt la e sa l te ye. Li pa t de, li pa t twa. Nou konn vwa deja. Se frè nou, zanmi nou, Mario Joseph. Jwèt mabouya, jwèt anba ti vant, jwèt koken. E nou konprann li.